Depatman Latibonit avèk operasyon ki gen o nivo di departeman de Lartibonit, ebyen sa pa fè gran choz. Plizyè komin nan depatman Latibonit se bandi Viv Ansanm yo k ap kontwole tout biwo leta yo. Pami komin ki abandone pa leta ayisyen se byen Marchand Dessalines. Li se youn nan komin kote bandi Viv Ansanm yo ap koupe rache. Lòt dosye nan kad emisyon sila a, konvoke nan ankèt sou asasinay Jovenel Moïse, Nenel Cassy denonse sa li rele yon kabal politik. Nan kad ankèt sou asasinay ansyen prezidan Jovenel Moïse nan dat 7 jiyè 2021, ki asasinen nan dat sa, ansyen senatè Nip lan Nenel Cassy, li te konvoke jedi pou yon odisyon pa jij Denis Cyprien. Odisyon sila enskri nan pwosesis envestigasyon k ap mennen pou kapab eliside sikonstans lanmò ansyen chèf leta. Pandan odisyon li, Nenel Cassy chwazi pou pa devwale detay sou antretyen avèk jij la. Li prefere konsantre li sou devlopman sitiyasyon sila. An efè, gen yon avi de rechèch yo te emèt kont sitwayen sa a, se ke ansyen palmantè a konsidere kòm yon mannèv politik òkestre pa sèten advèsè. Se yon pretèks pou kapab diskredite l epi tou redui li an silans, nan lide pou pwovoke sa n ta kapab rele yon lanmò politik. Deklarasyon Nenel Cassy a reflete tansyon politik ki karakterize aktyèlman sèn ayisyèn nan, kote alyans e rivalite ap jwe sou menm tèren. Ansyen senatè la, li menm, anpil moun konnen l pou priz de pozisyon li, estime ke demach sila a vize gen enpak sou li, vize retire l sou sèn politik la. Asasina Jovenel Moïse plonje Ayiti nan yon kriz politik san presedan, avèk anpil kesyon ki rete san repons. Ankèt Otorite jidisyè yo ap mennen, y ap chache tabli responsabilite e motivasyon ki dèyè zak sila ki sekwe peyi Dayiti. Odisyon sèten pèsonalite politik tankou Nenel Cassy fè pati entegrant yon ankèt ki vize rekeyi enfòmasyon ak temwanyaj ki kapab pote limyè nan envestigasyon yo. Reyaksyon Nenel Cassy fas ak avi de rechèch yo emèt kont li, Soulinye defi aktè politik yo ap fè fas nan chache jwenn verite epi tou jistis. Nou te voye mesaj pou lapolis, ebyen lapolis li menm li tande mesaj la, eske li ap pase a laksyon paske se anons li fè, Mondyal 2026 lapolis nasyonal ranfòse dispozitif li pou kapab sekirize rasanbleman yo. Pa ke rasanbleman yo, gen anpil zòn ki nan fiksasyon bandi yo, fòk lapolis li menm li kanpe. Pou l kapab batay pou defann zòn sa yo. Lapolis Nasyonal Dayiti ap prepare li pou kapab asire sekirite pandan koup di mond lan. Koup di mond 2026, yon evenman entènasyonal ki atire atansyon plizyè milyon moun atravè mond lan. Nan kad preparatif yo, direktè santral polis administrativ lan, Jacques Joël Orival konvoke yon reyinyon krisyal. Se te donk le mèkredi 10 jwen 2026, sa ki rasanble responsab kle nan jiridiksyon DDO 1, DDO 2, epi tou sila yo ki nan komisarya Dèlma, Pòtoprens. Reyinyon estratejik sila a, li menm te vize ranfòse plan sekirite global yon mannyè pou kapab pèmèt evenman sa a li pase byen. Lapolis Nasyonal Dayiti deside mete an plas yon dispozitif sekiritè robis pou kapab garanti pwoteksyon popilasyon ayisyèn nan. Epi tou vizitè etranje ki yo menm prezan nan peyi an pandan mondyal la. Enstriksyon yo bay li klè. Sekirize tout espas rasanbleman an, epi tou kenbe nan pòs yo, pòs siveyans fiks. Mete yon pòs siveyans fiks sou sèten aks woutye sansib, epi tou entansifye patwouy prevantiv yo. Objektif prensipal mezi sa yo se pou asire sekirite maksimal, epi tou fè fas ak tout danje ki kapab vini pandan evenman sila. Lapolis di li detèmine pou ofri yon anviwònman si e sekirize ak tout moun e sa k ap pèmèt ak sipòtè yo pou pwofite plènman de mondyal sila a, yon mondyal san krent, tèt chaje. Laswit se byen Jean Robert Argan ki se kowòdonatè kolektif 4 desanm ki li menm t ap bay dizon l sou sa k ap pase nan peyi Dayiti pou kwè li la. Wi absoliman men ou wè jodi a ki jan nou ye la se konsi ke la n ap viv yon sitiyasyon ki pa t bezwen egziste vrèman. ki vrèman pa bezwen egziste, se abse sou klou. Sof si ke se yon bagay ki fèt de fason delibere pou bwouye ankò lè kat e anvenime la sitiyasyon e anvenime yon sètèn stabilite ke w ta kab bezwen. La ou pale ke toutalè ou t ap di Marie Lucie ke bon, men byen ke enstans yo, gouvènman an avèk CEP a, an se rechita ansanm e yo kòmanse antame yon dyalòg, yon dyalòg ke nou menm nou te, nou pratikman sigjere. Sèl bagay m swete ke se swa pa yon dyalòg de sourds. Paske yo gen dwa chita fas a fas youn apre lòt, men epi rien ne sort. Èske sa w swete, padon, e ke dyalòg sa li debouche sou, m pa konnen, e chanjman pou ke, m pa konnen, pou gouvènman an ta aksepte defèt sa l fè la? Il faut qu'on revienne sur la route. Sètadi ke, ou wè, lè yon moun pran yon atitid oubyen fè yon bagay e ke li rekonèt, anfen, yo fè l konprann ke sa l fè a pa bon. Men, si w gen kouraj pou te fè l la, fò w gen kouraj pou defèt li. Il faut kapab peye ou pran avantaj de ke w rekonèt ke w ta fè erè a, ou retounen sou desizyon w. Paske se pa un signe de faiblesse que de reconnaître avoir fait erreur et de revenir sur sa décision. Nou ta swete ke yo fè l, paske ceci demande une certaine sagesse. Sa mande yon lòt bagay, yon pil lòt bagay. Paske, eseye mete w nan plas moun k ap poze aksyon yo, e moun ki genyen levye pouvwa nan men yo. Yo vini, yo gen tout kalite, fò w fè atansyon o chan de sirèn kote w ye a, fò w fè atansyon a presyon moun ki mete yo ou ki pèmèt yo rete nan pòs ke yo renmen an la. Donk, gon bann de lalo zafè, fò w fè anpil atansyon nan sa w ap fè a mentnan. Donk, sa demann yon sètèn retni, yon sèten pragmatis, yon sètèn sajès, e sitou. Hauteur de vue. Wi, rive yon lòt nivo. Sètadi mete w odesi, kankou di la, odesi de la barre pou byen vwa, paske si w ap panse peyi, si w ap panse peyi, se nesesè. Men si w se senpleman yon ajan pou fè yon travay, sa se yon lòt pè de manch, vous n'êtes qu'un exécutant. Men èske sa li pa p ekstrèmeman difisil, wè m pa di enposib, dans la mesure où gouvènman adopte dekrè l, yo nome yon direktè jeneral, yo enstale l, e CEP a konteste sa piblikman, fò dispositif de sécurité pou yo kapab arive sa, arive fè sa? Men il faut que gouvernement konprann. Et en plus, pardon, avec la bénédiction du gouvernement américain. Ah ben, yo p ap janm fè anyen si yo pa mande yon aval. Parce que on a perdu au niveau de la gestion de notre pays l'autonomie, l'autonomie de décider. Nou rive nan yon stad ou prèske yo retire dirijan nou yo le devoir ou le pouvoir de penser. Donk, se nan stad sa ke nou ye. Mentnan, donk, se yon peyi ke yo detwi, fò pa bliye ke Ayiti aujourd'hui, vrèman san okenn estrikti, li totalman délabré. Les institutions ont été sciemment et délibérément détruites et pour nous réduire à là où nous sommes. Yo ale menm dans les détails de détruire tout ce qui te reprezante des repères pou nou, ki te genyen, ki te yon mak, yon mak forte d'Haïti. Pase, ou ta vle bliye pase, bref. Donk, c'est toute une lutte qui est là, parce que il faut, et ceci devant, et c'est ce que nou menm, nou pati an fas de sa, se ke nou menm nou vle kenbe souverènte peyi nou. Ou konprann? Men mentnan, kounye a ke, pour revenir à la question elle-même, gouvènman an komèt erè. Fò l konsyan ke l komèt erè. Paske se pa vrèman, se pa leur travail d'élaborer dekrè elektoral la. Sa se le travail du conseil électoral. E le conseil, se sa l ye. Ofèt, yo izirpe dwa konsèy la e ale de lavan pou eseye enpoze afè pa yo. Mentnan, kote bagay la lèd la, se la fason de le faire. Paske poukwa kreye en skandal? Paske sa kreye en skandal lè w rete w pran pozisyon, pozisyon gwo ponyèt ou pou fè yon bagay. E nou denonse sa, nou denonse sa. Afè ke ou konprann, ou vini, ou kraze brize, ou se mèt e senyè, ou se le roi du monde. Mentnan, non. Donk, ceci n'est pas acceptable. Et c'est ce que c'est les dirigeants de notre pays devraient comprendre. Si yo mennen yo an bato, si yo mal enspire dirijan yo, il faut que dirijan gen yon sètèn nosyon dendepandans ou de jijòt pou konnen gen bagay yo pa kab fè. Nou ka konprann, nou ka konprann ke yo vle ale lan direksyon. Ofèt, de par le monde, tout gouvèneman ki lan pouvwa, kèlkeswa jan li a la, l ap toujou fè tou sa l kapab fè pou l ka rete lan pouvwa a, oubyen pou l pase pouvwa a ba yon moun pa l. Se yon reyaksyon ki nòmal. Men jan pa nou an ye jodi a la, on n'en est pas du tout là. Puisque on est dans, c'est un gouvernement démissionnaire, puisque le Premier ministre a été révoqué par celui qui l'avait nommé, par la présidence qui l'avait nommé. Donk, e se poutèt sa, se yon premye minis ki pa enterim. Donk, a se moman-la, se poutèt sa nou di nan nòt nou an ke yo soufri de yon majè mank de lejitimite. Ou konprann? Donk, fò w konprann sa tou. E sitiyasyon an anpire, sitiyasyon an pa amelyore. Donk, si chak nan kad eleksyon ke nou bezwen an, ki nesesè pou peyi a chanje a, anfen, pou nou menm Ayisyen, nou pa konn si lòt oubyen lòt moun pa ta renmen ke wè peyi nou an chanje, men nou menm nou ta renmen peyi nou chanje paske ce n'est pas une façon de vivre, on vit comme des animaux, comme nous sommes là maintenant, nou pa gen yon peyi, e se pa nòmal, e se ke on veut changer maintenant. Si nou vle chanje sa, il faut que de enstans ki pou amne nou sou vwa sa yo konprann wòl yo e respekte limit teritwa yo, respekte 5 mèt 50 moun yo. Ou konprann? E ke kounye a, e sa nou fè resòti, se ke se te òganizasyon eleksyon, se pa l'affaire d'un groupe, c'est pas l'affaire d'une personne ou d'une entité. Se ou gen de enstans ki la pou ke nou fè eleksyon yo. E se se jumelaj, si jumelaj sa a byen fèt, on a la chance d'avoir des élections. Jumelaj kijan? Ou genyen de kote, ou genyen egzekitif la, e de lòt kote, ou genyen konsèy elektoral la. Chak ladan yo gen atribisyon pa yo. Konsèy elektoral la, li la pou elabore, se li menm ki gen, e kouman yo di bagay sa, levye pou fè teknik la, levye òganizasyonèl li, li gen endepandans li. Egzekitif la li menm, li gen, li menm se li ki pwen de sipò la, se li ki gen levye pou pote tout sipò bay e konsèy elektoral la, de fason ke a yo de, paske lè w di sipò sibstansyèl, sa l bezwen pou l fonksyone, e sa l bezwen pou ke eleksyon ka fèt, de fason ke lè jimlaj sa byen fèt, nou reyalize yon eleksyon nòmal. Yon ka konparezon nou ka fè, puisqu'on parle de levier, tankou lòt la te di, donnez-moi un levier, je soulèverai la terre. Men fò yon pwen dapwi, il faut un levier. Donk si youn san lòt la pa ka mache. Mentnan, leve latè la se yon bagay ki lou. Fè eleksyon se yon bagay ki lou. Donk il fo ke levye sa yo byen plase e ranpli fonksyon yo de fason ke nou menm nou janbe kap sa. Sa mande ke gon relasyon ekstrèmman kòdyal, fò gon amoni antre konsèy elektoral pwovizwa la e egzekitif la pou arive ranpli misyon. Absoliman. Il faut y avoir le vouloir, paske sachan qu'il s'agit d'être humain quand même, e tout moun kapab fè erè, il faut le vouloir d'aller de l'avant et la sagesse d'absorber ce que dit l'autre ki, daprè ou menm, ta yon erè. Il faut pouvoir discuter, il faut pouvoir dialoguer, il faut pouvoir faire des échanges san ke ou pa genyen yon twou nan manch, san ou pa konnen swa ke Sa w ap di a, ou konnen ke sa w ap di a, se pa sa w ap panse a. Non. Il faut avoir ce langage franc. Il faut avoir cette ouverture dans la mesure où nou tou de nou vize yon grenn bagay, de faire des élections. Piga, piga youn nan patnè yo chèche glise po fig anba pye lòt la. Enben, se jisteman se ce style de jeu qui semble aller de, qui semble poindre. Mentnan, gen de erè kolosal ki fèt nan bagay, pa egzanp, bagay 5 jen an. E se la nou fè resòti pozisyon o nivo de kolektif 4 desanm nan, nou menm avèk diferant òganizasyon nou yo. Ou genyen yon bagay pou fè. Ou genyen yon kote, yon egzekitif ki vini e ki anvayi yon lokal, yon enstans, yon enstitisyon, e pou enpoze yon moun, san w pa menm antann ou avèk enstans lan, ki vini li vle w vale yon dekrè elektoral ke l konkokte li menm, alò ke il revient de, comment on appelle là, du CEP, d'élaborer, d'élaborer le décret électoral. Donk, pou l elabore l, ou voye l ale, yo diskite, yo rankontre, e yo fè l. Donk, sa a été une erreur colossale, vilaine, surtout la façon dont gouvènman aji a. Sa, se erè a. Men y a une erreur des deux côtés. Gouvènman an fè bagay li a an gwo ponyèt, ce qui a été vilain au maximum e se yon bagay ki inakseptab, totalman inakseptab. Men y a eu aussi l'erreur du côté du CEP. E se poutèt sa nou di, il faut faire attention ke w pa pran okenn pwovokasyon e ke ou pa pwovoke lòt la non plis. CEP fè erè grosyè e kolosal jan l fè l la, nan fason ke l fè bagay li a dayè, e se enpoze yon dekrè elektoral ke l fè li menm, e se enpoze yon direktè jeneral ke yo menm yo chwazi inilateralman. Se inimajinab. Ok? Donk sa se yon erè grosyè e kounye a ou vin enpoze l manu militari. Inakseptab. Inakseptab nan lokal yon CEP ki sanse endepandan. CEP a, erè pa l la li menm, se ke nou panse ke se te mal enspire de leur part lòske ou rete, ou di ou pa vle yon direktè, ou pran twonpèt ou, ou pran tout òkès ou, ou fè tout sa w vle a, epi ou vin di ou fèmen baryè, moun sa pa gen dwa rantre. Non! Non! Ou pa fè yon bagay konsa. Se anfanten d'avoir pris une approche pareille. La preuve, se ke ou fè li e ou pase outre. Donk, de kote ou gen erè. Donk, lè de moun fè pou bat lestomak yo, e nan goumen pa yo a, pwoblèm nan, se ke nan goumen pa yo, se pa ni youn ni lòt k ap pèdi non, se nou menm nasyon an k ap pèdi. Nou ka pèdi yon bann bagay san n pa menm reyalize sa n ap pèdi dan de istwa osi anfantine ke l'approche vers des élections qui sont incontournables si nous voulons sauver notre pays, garder sa souveraineté. Ou pa repwoche a Konsèy Elektoral Pwovizwa le fèt ke li rann bagay la piblik. Mwen di li rann li piblik, mwen m ap eseye konprann Jean Robert Argan dans la mesure où li yo te konnen ke dans quelques heures pral gon konsèy dè minis e dekrè elektoral la ta pral o menu e ke konsèy dè minis la ta pral adopte l tou kòm la nomination du directeur général du conseil électoral provisoire sou dekrè elektoral la. E se konsèy elektoral la ki elabore l e jan konstitisyon an mande di l. Non, sa gon tèks inisyal. Sa sa vle di? Yo soumèt egzekitif la l, bon, jan w konn di a, pou avi, sigjestyon e kòmantè. Bagay la, se pa lefèt ke egzekitif la deside fè yon pase men nan tèks la. Ki totalman diferan de orijinal la. Ok, wi. Men se paske yo fè l san konsètasyon avèk Konsèy Elektoral Pwovizwa? Wi, egzakteman. Men mentnan, ou t ap di ke èske se pa yon erè ke le ke yo rann li piblik? M di non. M di non, e jisteman, l'erreur est que le public ne soit pas au courant de ce qui se trame. L'erreur est que nou gen yon tandans fè bagay yo, konprann, anba tab, dèyè pòt, dèyè mi, pou ke popilasyon pa konnen. Nous avons une rencontre avec des membres du conseil électoral depuis début de juin, fin de mai. E sa nou te di yo, nou te di yo ke, piske yo te vle wè un peu opinyon sosyete sivil la, etsetera, e notaman kolektif lan. Nou te di yo, nou te di yo nou menm, nou, gen de konseye, gen de moun ki la, ki gen, ki ka pote ba yo, ba yo, ki ka ba yo matyè pou yo fonksyone. Di nou menm sèl bagay nou kapab rekòmande yo pou lenstan, se de kominike avèk la popilasyon. Eye sa, mete la popilasyon o kouran de se ke vou fèt. Paske se afè fèt an kachotri a, e ke toujou genyen, se poutèt sa yo di w twou nan manch lan, fè bagay an kachotri a ki le pli souvan kreye twop pwoblèm. Men si tout le moun est o kouran, ou konprann, yo, ou montre, ou ouvri va, ou ouvri va nan, sètadi ou fè popilasyon konnen ke w ap fonksyone pou arive yon bagay konsa. Wi, yo kab konprann lè sa ou ap gen apui popilasyon nòmalman. Men jan l ap konpòte la, jan bagay la ap fèt la, li pa bon. Li pa bon ditou paske se konsi se, pa menm konpwomisyon non, se konsi se yon konplo k ap fèt kont yon popilasyon. Alors que les deux instances devraient se mettre ensemble pour aider la population à sortir de kote li ye a la, pou ale nan verite a, kote ke vrèman on a besoin de dirigeants qui pensent pays et ki pa panse ni klan, ni klik, ni tèt pa yo. E ede oditwa a konprann sa k ap fèt la, jwèt k ap jwe la, e ki anje politik ki kache dèyè bagay sa, oubyen ki ta kache dèyè bagay sa. Kòm m te di an debi demisyon, Marie-Lucie, an jeneral, moun ki nan pouvwa yo, menm lò yo lejitim nan pouvwa yo, yo toujou chèche, e sesi dan le mond antye pratikman, depi w nan pouvwa a, yo toujou chèche yon jan pou eseye jwenn dofen pa yo, kiyès ki pral, yo pral pase mayèt la bay. Donk, se kanmenm, se konsa l ye. Donk, y ap toujou chèche òganize yo pou yo rete nan pouvwa a, yo menm pèsonèlman ou sètènman ekip yo. Donk, otomatikman, y ap eseye mete an plas ce qu'il faut ke yo kapab rete nan kote yo ye a. Ce qui est différent aujourd'hui, c'est que nous avons un gouvernement qui nage dans l'illégitimité. Nous avons un pays qui pratiquement ap noye dans l'inconstitutionnalité paske ou pa gen okenn enstitisyon k ap fonksyone, ou pa gen okenn rekou, vous n'avez même pas le, vous n'avez pas le droit de fonctionner normalement, puisque yo mete tout yon seri de anbich ba ou. Donk ou nan yon peyi ke yo detwi, yo detwi jiske prèske vle detwi l dan lam. E se nan, se yon peyi ke nou gen pou nou refè tout bon. Paske yo pa kite anyen pou nou ke senpleman destriksyon. Fizikman, vous n'avez qu'à voir. Si w desann lavil, w ap wè kisa k ap fèt. W ap wè tout sa yo kraze, tout sa yo boule, tout fanmi yo, yo sakaje, tout divizyon yo kreye o sen dè famiy oblije separe e tout fanmi pou youn voye lòt bò. Tout moun, konbyen de milye de jan, m pa gen chif yo mwen menm, men j'ai cru comprendre dans les nouvelles aussi qu'il y a des centaines de milliers de nos citoyens ke yo fè kite, des milliers de citoyens. Dènye chif la, m kwè se 1,5 milyon. Se inimajinab. Ke w fè kite sa w konstwi, ke w fè kite ti mi yo. Gen de moun ki fè de ane ap viv pou konstwi yon ti loji, ou vini ou kraze l, ou brize l, ou boule l, etsetera. Ou mete l nan lari, ou mete l anba tant, ou mete l anba fèy bwa. Ce n'est pas normal d'accepter de procéder comme ça. E sitiyasyon ap pèdire. E sitiyasyon ap pi mal. Donc ce n'est pas normal. Et c'est ce qu'il faut changer. Mais pour changer, il faut avoir des gens qui sont décidés à améliorer la vie de la population. C'est pas ce qu'on voit là. Et ça, c'est le rôle de, justement, kote yon moun, et ça vient vers les élections, ça vient vers la présidence, vers le gouvernement, vers la vision qu'aurait une équipe de men kote nou konnen w ye, men kote nou vle ale. Men ceux qui sont préposés à préparer ce terrain. pou ke se konba, konba de kòk sa a fèt de fason ke le meilleur gagne e pou l'amélioration de la vie du citoyen, pou redorer le blason de notre pays. Enben, pou ke bagay sa fèt, il faut que ou gen lekti avèk avèk tout ce qu'il faut comme support et non pas eseye d'oublier l'autre epi ou gade ti bout paw la la, ou di kote ou pral mete, kote ou pral pase po fig sa anba pye lòt la, hein, pou ke ou kapab kase ren li pou menm ou ale. Non, il faut aller, il faut que la table soit prête pour accueillir tout le monde. E mennen ou pral nan eleksyon, teren pare, eleksyon, que le meilleur gagne. Wè, n ap pale la de divèjans.